Jan ke nou kapab konstate l, fanatik yo e vrèman avèk anpil chalè, anpil emosyon. E nou konnen Ayiti nan batay, e nou konnen pèp ayisyen an li menm an jeneral li kanpe e dèyè seleksyon an. Nou avèk yon pakèt bèl flannè, bèl flannè la, nèg yo fò m di w, mayo Ayiti yo sou yo, y ap enjoy yo, yo nan anbyans la. Nou avèk yon fanatik, nou kapab wè mayo Ayiti misye sou li, l ap relax li, l ap enjoy li. Ou sot gade match Ayiti a, ou sot gade premye mitan an, ki estimasyon pa w de premye mitan match foutbòl la? Premye mitan an, sa m estime ke ekip la pa desu nou ditou. Sa m te atann nan m jwenn plis nan men ekip la. Ok. Vrèman vre nou pran yon gòl, men se yon gòl ki kontre sa tout sa k ap fèt. Menm a lechèl entènasyonal sa fèt, ou konprann sa m di w la. Ok. Men menm m ap tann dezyèm mitan an avèk anpil fyète. Men sa m bezwen nèg yo fè, pou yo pa konfonn vitès avèk presipitasyon. Epi yo pa bezwen tankou pou al eseye fè tèt yo parèt tankou yo k fè gòl anvan nan mondyal la pou seleksyon ayisyèn nan. Men sèlman konnen se ansanm, ou konnen sa fè yo di l'union fait la force, ke nèg yo ini yo, yo met tèt yo ansanm pou yo avanse avèk ekip la. Men sèlman, mwen dakò avèk prestasyon premye mitan an, sèlman nou pran yon gòl se vre, yon gòl se pa tankou pèdi n pèdi, rete yon mitan ki se 45 minit. Ou ka fè menm konsta sa tou avèk kèlke moun ki estime abit la mal jere nou nan premye mitan, kòm toujou gen play sa yo nan foutbòl. Toujou gen sa nan foutbòl. Ou konnen nou menm, bon, La plupart des temps, yo toujou ap jije nou mal pou ti peyi, pou bagay sa yo. Mwen, m pa met abit la an konsiderasyon de sa k fèt la. Gen de sitiyasyon 50-50, abit la ka jije pou Ekòs, li ka pa jije pou Ayiti. Menm si n se Ayisyen, fò n ka onèt, ou konprann sa m di w la non? Lè yon aksyon 50-50, l ap difisil pou abit la pran yon desizyon. Men lè l pran desizyon kont lòt, pou lòt ekip la, nou pa bezwen kouri paske jiskaprezan abit la byen kenbe premye mitan an. N ap tann dezyèm mitan an, kisa ekip la rapòte nou. Jiskaprezan ou rete konfyan, n ap fè yon bagay dezyèm mitan an. Mwen menm mwen rete konfyan, mwen menm m ta renmen ekip mwen egalize. Men si nan match sa kanmenm, nou pa sòti yon defèt, nou menm sòti avèk yon nil, mwen m ap satisfè. Deja gen yon nil, deja gen yon nil nan gwoup sa a jodi a, Brezil fè nil kont Mawòk, sa vle di yon viktwa sou Ekòs aswè a la, ou t ap pase lidè gwoup la. M t ap pase lidè gwoup la men m te ka di ke Ayiti t ap pran pwofi pou l kalifye pou dezyèm tou, selon faz de match li pral jwe yo, men m rete konfyan men m pa vle pèdi, sèl sa m pa vle pèdi, m pa vle pèdi, m vle ekip la ret konfyan, ret konsistan, menm yon nil pou yo sove. Ou pami kèlke moun ki estime Ayiti kapab chanpyon yo? Bon, an nou reyalis, se Ayisyen m ye. Si li chanpyon mwen t ap kontan anpil. Men, Ayiti pa youn nan favori, tankou m te ka di w nan gran favori yo ki pou chanpyon. Paske m se yon nèg ki reyalis, ou konprann? Pandan m se yon Ayisyen, m se yon fanatik Ajantin tou, plen bèl lòt ekip. Men si Ayiti chanpyon, sa yon gran eksplwa pou peyi a, petèt nou ta jwenn yon lòt direksyon avèk sa k ap, sa n ap konnen ensekirite a ki anpil nan peyi a, ou konprann sa m di nou an. Men ou konprann, men si Ayiti ta fè yon bèl pakou menm, pou mwen Ayiti kalifye dezyèm tou men menm se yon reyisit l ap ye. Paske nou gen lontan n pa fè sa, e an 2026, yon tèl foutbòl Ayiti kalifye pou dezyèm tou, nou ap wè tankou nou wè gon chanjman. Petèt n ap panse tankou pou Gold Cup, pou yon bèl ekip, petèt n ap di n ap chanpyon Gold Cup. Men la ann rete konsistan pou sa k ap fèt la. Egzakteman. Jiskaprezan, si w genyen 5, si w ta gen 5 favori w ap bay pou mondyal la la, ki ekip y ap ye? Mwen menm, si m ta gen 5 favori pou m ta bay pou mondyal la, premye favori a t ap Lafrans, dezyèm nan e Pòtigal, twazyèm nan e Ajantin, katriyèm nan e Langletè, senkyèm nan, m te ka di e. Lespay? Ou di Lespay deja? M di Lespay deja. E si m ta bay yon favori nan koup di mond lan, la Oland te ka fè pati de favori yo tou. Ok, ok. Ou konprann? Ok. Pa bliye ou sou Maka Sport Haiti, e kisa w ap, ki mesaj w ap voye bay tout moun ki pral gade videyo sa e ki pral gade w sou gwo platfòm sa ki se Maka Sport Haiti? Mwen menm sa m pa di pou, sa m ap di tankou mesaj m ap voye bay tankou mwen menm pou jèn parèy mwen yo, epi pou gouvènèman an tou. Pou tankou pou yo gade, pou akse yo plis sou jèn yo. Ou konprann? Jèn yo kapab, men yo pa jwenn posiblite. Peyi a fin anfème nou. M te ka di w, nan moman la, gon sèl bagay ki ka koz peyi a avanse, kounye a se lapolis. Se nan sa nou lage lapolis, lame. Pandan se tan li pa dwe konsa, gen nèg ki fè gwo etid inivèsitè ki pa ka aprann sou sa, yo pa ka travay sou sa yo aprann nan. Men m ta renmen ke pou tankou m te ka di w, pou petèt peyi a jwenn yon sistèm sekirite ki nòmal, epi yo mete plis boulo, plis travay, konprann, pou jèn yo, petèt ta gon lòt chanjman. Se si ke ou t ap voye, ou t ap gon mesaj ou t ap voye bay medya sa tou k ap kesyone w la ki se Maka Sport Haiti, ki dènye mo w? Mwen menm, dènye mo m gen pou Maka Sport, m t ap di sa l ap fè a se yon bèl inisyativ, nou kenbe la, m te ka di w tankou pou fè sa rive lwen, jiskaske m te konn di w Maka Sport te ka vin yon beIN Sport, te ka vin yon New TV, tankou pou yon gran platfòm. N ap travay pou sa. N ap travay pou sa. Nou te kontan fè yon ti pale avè w. Nou te kontan avè w. Mwen menm se Steve. Ok, Jackson. Ok.